gen yon pakèt lajan gaspiye nan CAS, fò n chèche konnen kòman yo pase, kòman yo itilize. Paske fò nou defini la misyon prensipal bwat sa a ki se CAS. E se prèske menm reyalite Lona a wi. Sa vle di ke yo pran Lona, nèg ap prita Lona, li pa pou malere vre, li pa pou vyeyès vre. Se gran nèg ki ka itilize l, nèg ki gentan gen milyon deja, se yo menm ki jwenn kòb nan Lona, men pa pou ti malere nan klas mwayèn nan vre. Pa pou ti nèg tankou m k ap jwenn lajan prete nan Lona. Donk CAS, gen yon pakèt kokobe nan lari a, moun ki nan sitiyasyon konplike, ti granmoun. CAS pa pou yo, men li pou tout òganizasyon. Hein? Li pou tout gran chire, gran limena k ap konstwi bèl kay, konstwi bèl palè. Konprann? Bèl palè. Ebyen la sosyete, nou pral konnen wi la. E polisye sa, n ap chèche detay sou misye. Sa son nèg ou pa ka nan dimansyon sa. Gade figi misye sèlman ou wè ke misye son nèg ki bezwen yon ti amelyorasyon. Bon kounye a pou misye ap bare yon fanm ke yo voye l al met nan depo pou koripsyon. M pa konprann bagay sa. Ou wè misye? Ou kwè m pa ta fè sa tou? Li gen pitye, e konpasyon l gen, se fanm li ye. Men ou pa ka nivo, ou pa bare vizaj moun nan pou kamera jounalis pa wè l, sa w ye? Ou pa mari l? M pa konnen. M pa konnen tou. Ekoute, eben lasosyete, m sonje ke Pascal Dieujuste, pami 2 nèg ki t ap denonse madanm sa a, aprè yon sòti gon lòt dam ki te fè, okontrè anpil moun te bat bravo, men mwen menm isi a m depase l. Poutan sa k pase moun yo, se kouvri y ap kouvri peche. Lè w panse vre yo vini pou yo travay, se kraze y ap kraze yon gwoup pou yo menm yo fè gwoup pa yo benefisye. Se yon peyi difisil. A yon kesyon de fo chèk oubyen chèk zonbi. Poutan yo menm yo nan zonbi a pi rèd. Eben, ban m refè n tande entèvansyon mesye sa yo, pami yo Pascal Dieujuste, te fè aprè ULCC te vini nan CAS. Nèg yo te estime ke se vre yo apresye travay ULCC a, sepandan, yo pa konprann poukisa yo bay madanm nan tan pou l al kache nan yon twalèt pou l sere laptop li. Depi lè sa a, m te sispèk, men m pa t konprann. Ou wè, bon m di w, m anvi konte DG ULCC a, men m gen ti dout, m gen ti rezèv toujou. Paske gen de dosye, m ap swiv misye ladan yo toujou. E depi w wè e nèg kòmsi gen ki gen apatenans yon ti kras tèt kale, m prudan ak yo. Men w wè nèg zanmi ULCC a, misye se yon jenn gason, kòman mouche rele ankò, Hans Joseph. M kwè se konsa. Misye gen dwa yon bon Joseph li menm. Sa di se yon nèg m ap swiv. Ta sanble nan team vrè moun santi bon n ap fòme yo. Sa k pase m la? Ta sanble ke misye ka ladan l. N ap swiv li toujou. Ebyen, ban m fè n sonje sa Pascal te di avèk lòt zanmi an. M pa sonje. Bon, yo arete ni administratè, ni chèf kontab. Yo mete anba kòd jodi a direktris teknik lan, ki se madam Tonton, Edwine Tonton. Ekoute lasosyete. Ou wè sa k rive la a? Ban m eksplike ti videyo a dabò, avan m pral di nou, èske jij Jean Wilner Morin pa gen rezon pou fouke madanm nan? Paske isi, Ayiti se yon peyi plis ke konplike. Tout moun ap defann enterè yo. Depi se ti kan pa m, li bon. Moun nan nan vòlò, lefè ke se moun pa m li ye, li bon.